Pa gen pwoblèm non, jis ou mèt rele m epi n ap kapab pale. Bon, sitou pou aprè midi an, mwen disponib, n ap kapab pale. Dakò, pa gen pwoblèm. Ah, enben ok. Mwen te kontan wè w. Dakò. Rose, ou mèt ale. N ap pale. Dakò? Enben ok. Mèsi pou malonèt la. Dakò, bye. Bye. Mwen kontan wè w, tande. Dakò. Dakò. Rose sa. Tèt chaje. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye. Entendu, Jésus t'appelle. Viens, ô pécheur, il t'attend. À cette voix si fidèle, tu résistas trop souvent. Laisse entrer le roi de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Frè m, sè m, zanmi m, ou menm k ap koute m nan lè sa, m ap anonse w yon bòn nouvèl, ki se Jezikri te vin mouri, li resisite, e kounye a li monte nan syèl la, l al prepare yon plas, li di ke l ap retounen vin chèche nou. Men kiyès l ap retounen vin chèche? Se moun ki fè volonte l, se moun ki dakò pou mache avèk li. Pawòl Bondye di, sa p ap sèvi w anyen menm si w ta posede tout lemonn antye, pou ta pèdi nanm ou. Donk nanm ou plis enpòtan. M ap envite w pou fè lapè avèk Sovè sa. M ap envite w pou fè lapè avèk bon zanmi sa. Se yon zanmi si w aksepte, si w dakò fè lapè avèk li, ou p ap regrèt. Ou menm k ap koute m nan lè sa, m envite w fè lapè avèk bon Sovè sa. M envite w mete Jezi nan lavi w. Lè Jezi nan lavi w, tout bagay ap mache byen pou ou. Lè Jezi nan lavi w, ou p ap regrèt, tout sa w ap fè w ap reyisi. Men san Jezi ou mèt te wè w ap byen pase jan moun yo toujou di l la, san Jezi menm si w ta wè w ap fè siksè, menm si w ta wè w sanble rive, ou pa rive vrèman, men se lè w gen Jezi nan lavi w. Frè m, sè m, zanmi m, vin aksepte Jezi, kapab se yon dènye chans ke Mèt la ba ou aprè midi an. Pa di wa gentan paske w wè jodi ou pa konnen demen, ou pa konnen kisa k ka pase demen, ou pa konnen kisa k ka pase nan lòt semèn, nan kèlke zè, men si w fè sa se mentnan li pi bon pou ou, si w fè sa kounya menm se sa ki bon pou ou. Vi w ap sove. Bon, sa se pa yon gwoup mesye m pral antre pou m pale yo de levanjil la. Pou domine lemond. Pakèt reyalite misye ap chante la mesye. Non monchè bon bagay. Non mizik la vrèman bèl. Bondye kreye fanm pou domine lemond. E nou menm nou kreye lajan pou domine. Non lòm kreye lajan pou domine. Pou domine lemond. Bondye kreye fanm pou domine nou. Ou pa sa map di la non. Bondye kreye fanm pou domine nou. Senyè m pral preche mesye sa yo la m konnen se ou menm ki konn konvenk moun m swete ou fè m jwenn yon nanm pou ou wi. Alelouya mwen jwenn Jezi. Pou domine lemond, w ap rete pou fanm, pou vagabon pyafe, w ap bay paran w mato, pou depanse pou fanm, pou rete nan men zanmi, pou pa fè fanm yo wè. Bonswa mesye m yo. Bonswa cheri. Rete. Sa l ye la? Non men se Silvouplè nou ka fè m kado kèk minit pou m fè yon ti pale avèk nou? Ok, pa gen pwoblèm. JP, silteplè, ann ba demwazèl la yon chans. Pale non cheri, n ap tande w wi, sa w pote pou nou la menm? Oh, kòman nou ye? Bon nou byen. Ok, m kontan sa. Aprè midi an m pase la pou m fè yon ti pale avèk nou. Pou m pale nou de yon zanmi ki pa tankou tout zanmi, yon zanmi ki se yon zanmi espesyal, yon zanmi lè w gen l nan vi w. Non, yon zanmi lè w gen l nan vi w, se yon zanmi ki ka ba w fanm ke w pale a, se yon zanmi ki ka ba w machin, ki ka ba w kay, ki ka ba w tout sa w posede. Se yon zanmi espesyal. Depi w dakò pou w aksepte zanmi sa. Ki tip de zanmi sa ye? Ok, zanmi sa se Jezi. Jezi ki te aksepte, ki te vin fèt, Ki bagay Jezi w ap vin pale nou la? Ki te vin mouri pou te ka ban nou lavi menm jan avèk li. Madam, ou ka ba nou 2 minit? deplase w devan nou an la? Non, DP, pa pale konsa. Non. Ki bagay zanmi bon Jezi l ap vin pale non? M pa kont fason, m pa kont fason ke w pale a non. Se demwazèl la vin deranje m la. Non, DP, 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 talè, talè, DP, silteple. Talè, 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 silteple. Sa l ap di a byen petèt li kapab enpòtan. Sa ka rive ou pa jwenn nan li, byen petèt mwen menm m gen dwa jwenn yon bagay nan sa l pral di a. Ann eseye ba l yon chans. Silteple, DP, ann eseye ba l yon chans pou m tande sa l pral di a. Ann tande, ann tande. Prezante nou zanmi an non. Dabò mwen konn zanmi an. Alò, m pa kont ide zanmi an, m pa kont ide l paske depi ou poko fè lapè avèk zanmi sa ou nan nwè ou pap konprann menm si w nan move chemen ou pap konprann si w nan move chemen an. Paske tout bagay parèt yon jan flou pou ou, ou pap konprann sa m ap pale w la. Men si sèlman lespri w te ka ouvri pou te kab konprann de kiyès ke m vle pale w la, se yon moun ke a la segonn ou t ap di wi ke w prè pou w dakò pou gen zanmi sa nan lavi w, pou mache avè w nan tout sa ke w ap fè. Ebyen mesye, n ap tande l, bèl ti sèvant. Men ki avantaj m ap genyen lè m gen Jezi kòm zanmi? Ki tip de avantaj, ki avantaj m ap genyen lè m gen Jezi kòm zanmi? Premye bagay ke w ap jwenn lè w gen Jezi, yonn nan rezon k fè w ta sipoze aksepte Kris menm, se pou w kab gen lavi etènèl. Lavi sa se sèlman Jezi ki ka bay li. Se pa lavi pèsòn moun, menm si w ta posede lemond antye. Valè moun mwen k asepte Jezi k mouri. Menm si w ta posede lemond antye. Valè moun m konnen k asepte Jezi k mouri. Sa pa vle di lè w gen Jezi ou pa ka mouri. Enben, ou di m kon m ap gen lavi etènèl wi. Sa vle di menm si w mouri ou gen espwa ke w ka reviv ankò. Menm si w mouri, sa vle di sa se yon mouri pasaje. Aprè lanmò tout bagay pa fini. Depi w gen Jezi ou gen pou w retounen pou w reviv ankò. Se vrèman enpòtan. Se pa vre. E pa tann dat granparan m yo mouri, yo pa janm retounen mesye. M pa kwè nan bagay sa. Monchè m pa kwè nan bagay sa. Tann dat granparan m mouri. Tann dat grann mwen mouri mesye. Grann mwen te mouri nan Bondye mesye. Rasta, misye ap dekontwole bagay la. Non, DP, ann ba demwazèl la chans. Pa gade sou sa pou di ke grann ou te mouri byen lontan. Mwen menm tou nou tout ansanm nou toujou di l. Mwen m pa bezwen levanjil non, mwen t bay Men Demwazèl ou ka pa bezwen levanjil sa. Kontinye pale ansanm avèm. Tout sa ki ekri nan bib sa yo ap rive kanmenm. Nan tout pwomès ki te gen yo, se yon sèl ki rete la aktyèlman la. Se sèlman Jezi ki rete pou l retounen. Paske tout bagay yo fin akonpli. Demwazèl, demwazèl, silteplè, ki kòman ou ka ede nou nan sans sa pou, ki kòman ou ka ede yon moun vin pi prè Bondye ke w ap pale a? Se yon bagay ki trè senp li ye. Ou menm ki enterese m ap pale avèk ou. Se yon bagay ki trè senp li ye. Ou sèlman aksepte, ou premyèman ou manifeste volonte a, aprè ou fin manifeste volonte a, ou dakò pou w aksepte zanmi sa nan lavi w. Depi w aksepte l, e konsa ke w ka genyen lavi etènèl. Depi w aksepte l ak tout kè w, paske pawòl la di, si tu confesses de ta bouche que Jésus-Christ est le Seigneur, et si tu crois en ton cœur, tu seras sauvé. Sa vle di se sèlman sa ou bezwen. Depi nou fin aksepte Jezi, e kòmsi yon esklav nou ye. Nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka al nan nayklèb. Nou pa ka al nan pran ti plezi, nou pa ka bwè, nou pa ka fimen. Depi nou aksepte Jezi, se kòmsi se esklav nou ye. Nou pa ka gen de fanm, nou pa ka met non mesye. Men èske ou kapab toujou ede m pou fè m vin pi prè moun sa ki w ap pale a? E moun sa, sa vle di depi w gen volonte a, depi w deja dakò pou w aksepte l, nou pa gen pwoblèm paske depi moun nan gen volonte li vini, nou menm, se pa nou menm k ap resevwa l, men se Jezi, sa vle di nou menm nou la. Defwa nou ki, lè w fin gen Jezi, ou gen pou devwa pou mache bay bòn nouvèl la, men nou menm nou pa ka fè w aksepte l, li menm k ap pale a nou pa ka fè l aksepte l tou. Men se sèlman Sentespri Bondye ki ka konvenk li pou fè li aksepte Jezi. Sèvant, antouka, fò m ta di w sa, fò m ta di w sa, yon bèl ti sèvant tankou w, si m pa ta tande w, mwen m konnen ke, ou mèt wè misye ap bay kòl, ou pa bezwen pè sèvant. Mèsi, tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye, paske se li menm ki kreye nou tout. Sa w pral di la? Yon sèl fason pou m ta aksepte Jezi, e sèl si ou t ap dakò pou mwen. Èske si m pran Jezi, w ap dakò pou m marye avè m? Non, se pa bi a sa. Sa vle di lè w pral aksepte Kris, lè w pral aksepte Jezi, se pa sa pou met nan tèt ou. Bon, mesye, Mete nan tèt ou pral aksepte Jezi paske ou vle gen yon bagay materyèl oudimwens paske ou vle gen yon bagay pasajè. Ni sa ke w pale a, fanm ke w pale a se yon bagay ki pasajè, men lavi etènèl la se yon bagay k ap la pou toutan. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa, ka di Senyè a, Se ou ki tout defans mwen. Frè Jude. Frè Junior, Sak pase? Kòman w ye? Wap met nan tèt la wi. Monchè frè Junior, ou konnen, pawòl lan toujou mande pou toujou pratike, chèche konnen plis, paske se sa Bondye di, pa janm pran l, paske se pou sa w genyen, pa pran l mete l la kite pousyè plen l, fòk toujou chèche pratike epi chèche konnen plis pou kapab ede lòt moun ki nan fènwa yo. Frè Jude, Ou pa fon ti se sa frè Junior, e anndan lakay lan m te ye la epi m santi anndan yon ti kal cho pou mwen epi m fon ti soti deyò an epi pou m kapab fè yon ti lekti. Frè Jude, ou konn sak pase? Ou konnen gen anpil moun andan legliz, yo gen feblès, yo gen anpil feblès. Mwen renmen travay sa wap fè a wi. Monchè, frè Junior, Kontinye. Non sèlman w ap apresye m de travay lan, piga w pa fè l tou. Non, m toujou fè l. M toujou fè l. Non, m toujou fè l. M toujou fè l. Si m pa t fè l, m pa t ap di sa. M toujou fè l. Monchè, ou konnen se sa l ye frè Junior, wotè a byen pale la. Wi, wi. Wotè a byen pale, jis, e, ou konnen, pandansetan tou, yè dimanch lan, mwen te nan yon aktivite legliz lan, epi gen yon kote pastè an t ap preche tou, epi li tèlman atire m, mwen di lè m rive lakay mwen, fòk m al fè plis pratik ansanm avèk sa pou m kapab, e, ouvri zye m plis sou sa. Alò, se ansanm avèk nou sou sa nou ta dwe. Apre sa, sa k regle menm, frè Junior? Sof ke nou pa wè. M panse ke sa w di a li enpòtan pou mwen, m ta vle gen yon kòm yon gid ki pou ede m mete m pi prè moun sa ke w ap di a. Èske ou ka jis ban m nimewo w pou w ka toujou ede m nan sans sa, pou ede m vin pi prè moun sa ke w ap pale a? Ban m poze sèvant lan yon kesyon. Bon, si toutfwa ke ou menm ou pa vrèman gen, ou pa prè pou pran desizyon. Talè, talè, silteplè, mesye. Non, ban m poze nou kesyon. Talè, silteplè, silteplè, kite m wè sa l ap fè a osi. Ban m yon mòso, ban m yon mòso. Non, talè, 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 mesye, talè, mesye, silteplè, mesye. Wi, sèvant. Ok, donk si toutfwa ke ou pa prè kounye a pou pran desizyon an, men sa ki t ap pi bon se si ou te ka pran desizyon an kounye a, paske pandan w chita la ou pa konnen kisa k, ou konnen prezan, ou konn pase, men ou pa konn fiti, paske ou pa konn kisa ki pral pase nan kèlke zè la, ou pa konn kisa ki pral pase pita oubyen demen. Moman ki t ap pi bon se t ap kounye a, men si toutfwa jan ke w di lè w pa prè pou pran l kounye a, ou ta vle ke m toujou ede w, toujou kòman ap kanalize w, pale w de levanjil la, Egzakteman, pou mete m pi prè moun sa ke w ap pale a. Silteplè, ou ka mete nimewo w pou ka fè sa pou mwen. Non, tande, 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 tande. Ban m poze w kesyon, demwazèl. Gade m byen. Ok, ou mèt poze kesyon. Ou di Jezi te mouri pou nou, pa vre? Wi. Men èske si nou asèpte Jezi, nou p ap mouri ankò? Non, sa pa vle di lè w aksepte Jezi ou p ap mouri. Non, tankou pa egzanp, si yon moun mouri pou mwen, mesye, moun nan mouri nan plas mwen. Ki enterè m gen pou mwen ankò la? Pa ta sipoze mouri ankò. M pa, yon moun, lè yon moun mouri pou ou, li mouri nan plas ou, ou pa sipoze mouri ankò, bon m mouri bon, ki enterè m gen pou mwen? Sèvant, sèvant, etanke ou menm ki pi prè Jezi, reponn nou kesyon sa. Ban m fè yon ti limyè pou ou sou kesyon sa. Toudabò, Bondye te kreye syèl, li kreye tè, li kreye tout bagay, tout sa, tout linivè, apre sa li vin kreye lòm. Men lòm vin fè yon ak de dezobeyisans. Kounye a peche vin antre dan le mond. Lòm vin peche, lòm vin gen yon kalite, kalite bagay ke li prive de yo menm. Men pou nou te ka retounen gen relasyon avèk Bondye ankò, pou nou te ka toujou tounen gen kominikasyon avèk li ankò, se fòk te gen yon san ki te vèse. E pa t gen san bèf, ni san okenn nan tout sa ke Bondye te kreye yo ki te ka ranplase, ki te ka vin koule pou ranplase kominikasyon sa a oubyen pou tounen mete nou an kominikasyon avèk Jezi. Se sa k fè se nan syèl la dirèkteman Bondye pran Jezi pou l vin mouri. Lè m mouri mwen k ap mouri pou tèt pa m, Bondye pa t mouri pou mwen. Ok, ou menm kòm ou pa fè bann diskisyon jan lòt zanmi an t ap fè l la, se kòmsi ou gen volonte pou ta fè sa, men èske ou pa prè la pou ta tou fè sa paske pa rapò a jan ke w te pale talè a? Bon, m pa ka di w ke m vle fè sa kounye a, men m panse ke. Li t ap enpòtan pou ou anpil wi. Bon, m panse ke si m ta jwenn yon moun k ap gide m, sa ap pèmèt m vin pi prè moun sa a ke w ap di a, paske m ap byen renmen konèt moun sa a ke w ap di a. Men se tan prezan sa ki t ap fè w plis byen wi, li t ap plis enpòtan pou w ta fè sa nan moman prezan, paske ou pa konnen sa k pral pase. Ou pa konnen èske se pa pou ou menm ou di mwens ou pa konnen èske se pa moman pa w la sa espesyalman. Bon, byen petèt, sa kapab rive se moman pa m nan ki rive, men m panse ke m pa tou prè kounye a. Men èske ou kapab rete an kontak avè m pou ede m avanse nan sa, pou fè m vin pi prè moun sa ke w ap pale a? Bon, kòman w vle pou m ede w egzakteman? Jis, si tout fwa ke w gen kontak mwen, tanzantan ou ka rele m pou w di m kiyès, pou pale m de moun sa anplis, pou fè m gen yon konesans pou m vin pi prè l. Lage nimewo w nan baz. Ah ok. Non, m pa lage nimewo m nan baz paske se pa objektif la sa. Ah bon. Se pa sa, se bòn nouvèl la ke l vin prezante. Kòm se li menm ki enterese avèk bòn nouvèl la, oudimwens li menm ki bezwen yon plis limyè sou sa, m ka toujou pran nimewo telefòn li, m ka pran nimewo telefòn li, epi konsa m ka plis kanalize li sou sa. M bezwen yon ti grenn pou m deplimen. E pa ti grenn mwen m bezwen non papa. Ou mèt mete nimewo telefòn li la. Pa gen pwoblèm sèvant. Yon ti grenn. Nan legliz la, m ka jwenn yon bon ti grenn. Nimewo a voye l mwen Rezo. Tande Zo. Kòman non an? Jerry. M ta swete pwochèn fwa se frè Jerry ke m di ke se pa Jerry. Pa gen pwoblèm sèvant. M ta swete ke non an chanje e konsa tou ka gen kèlke chanjman nan ou menm tou. Paske lè w aksepte zanmi sa ou p ap rete menm jan. M ap swete sa tou sèvant. Ebyen dakò, m remèsye nou dèske nou te aksepte m fè yon ti pale avèk nou. M swete yon pwochèn fwa ke Sentespri Bondye kab konvenk nou pou n pran pawòl la lòt moun ki pa enterese yo. Ann fè lapè avèk zanmi. Epi dakò sèvant. Dakò sèvant. Ok, dakò. Bye bye. Non mesye, daprè nou menm la, se de levanjil la, men sa vle di nou pa wè se sèvant lan ki enterese m, wè nimewo sa l pran la, m pral fè krak tèt li, paske fò m chèche yon fason pou m pran sèvant lan. Ah monchè, sa, ou konnen ou entèlijan monchè. L anfòm, l anfòm, l anfòm. L anfòm, l anfòm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ban m di w bagay, wè lè m ap gade sèvant lan, li gen yon gwo fòm 40 metan. Bon, m pa konnen, men m pral fè fason m pran sèvant lan kanmenm, mesye. Lapè Bondye avè w frè m. Salut frè m. Ok. Èske ou ka fè m kado 2 minit m fè yon ti pale avèk ou silvouplè? Pa gen pwoblèm, m ka fè w kado 2 minit, tan w vle a bòs. M disponib kounye a la. Ok, deja mwen di w mèsi. Non pa m se sè Mika. Ok, rezon ki fè m mande w 2 minit pou m fè yon ti pale avèk ou se paske m ta renmen prezante w yon bòn nouvèl. Se paske m ta renmen pale avèk ou de yon zanmi. Zanmi sa kiyès li ye? Ki se Jezikri de Nazarèt. Bòn nouvèl la sèke Jezi sa te vin fèt yon jou, li te mouri, li resisite e li monte nan syèl. Men, enpòtan pou gen lavi etènèl fòk ou aksepte zanmi sa nan vi w. Se de zanmi sa ke m ta renmen pale w. Se yon zanmi lè w gen l nan vi w, tout sa ke w ap fè ap reyisi. Se yon zanmi lè w gen l nan vi w, ou p ap regrèt. Donk, m pa konnen èske w ta renmen fè lapè avèk zanmi sa, èske w ta renmen gen zanmi sa menm jan mwen menm m gen l nan vi m nan. Ou wè mwen poko prè nan moman an bon. Sak pase ki fè w poko prè, kisa k pase, kisa k genyen paske m imajine si lanmò ta frape pòt kounya la ou pap ka di lanmò ke w poko prè. E si w mouri san Jezi, si w mouri san zanmi sa nan vi w, donk ou mouri nèt. Men lè w gen zanmi sa, lè w mouri ou gen chans pou w ka reviv ankò. Non, kounya m poko prè, m asepte. Bon, se tap kounya ki tap plis bon pou ou, si tout fwa ou te ka fè sa kounya, men si ou pa ka fè l, nou, dizon nou pa ka ba ou obligasyon, nou ka prezante w li, men sa fè Dye kite nou avèk volonte. Men li tap plis bon pou ou, m tap plis renmen ke ou fè l kounya, e konsa ou tap santi ke lavi w asire, menm si ou ta mouri pita, ou dimwens menm si ou ta mouri aprè nou fin pale la, men ou tap konnen ou gen espwa lavi etènèl. Men kòm ou di ou pa prè pou sa, èske sa ap deranje w si tout fwa ke m ta envite w pou vizite m nan legliz kote ke m panse vini? Non, sa pap deranje m, nenpòt lè w envite m, m ap ka ale kanmenm. Ebyen ok, kòm ou di sa pap deranje w, legliz mwen pèsevere se legliz de Dye ki sitiye nan ri Kolonèl, sa vle di nan ri sa legliz la ye, e sèvis la se chak dimanch maten 7 è 30. Donk si tout fwa ke w enterese pou vizite nou, ka vizite nou nan lokal sa. M panse ke sa ap fè m gran plezi, w ap ka toujou kontinye tande pawòl la. Sa pa anpeche menm si ke ou pa aksepte Kris ke ou pa ka vizite nou, dakò? Wi, m ap ka vizite w kanmenm. Ok, apre sa non w se kòman? Mwen se Edris. Ok, ou se Edris. M ta swete ke apre ou fin vizite nou, dimwens yon pwochèn fwa ke m mete yon frè devan Edris sa, dakò? Waw, li t ap byen fè m plezi. Ebyen ok, dakò, mèsi paske ou te akòde m ti tan. Rete ak lapè Bondye. Mèsi ma sè. Dakò. Ou konn bagay yo. Epi tou, yon sèl bagay m ap di w, pèsevere paske se la lavi a ye. Pèsevere, pa kanpe sou wout lan. Ou wè sa m di w la? Pa kanpe sou wout lan. Men m pa rete non. Dakò. Mwen se la n ap rete. Dakò. Ebyen frè Junior m kontan wè w. Yon lòt fwa ankò. De tout fason n ap pale. Dakò. N ap pale nan telefòn. Dakò. Dakò. Ok. Dakò. Ey, demwazèl. Waw.